Premye mouvman pou gen rasin nan Bondye, fò depann de Dye. Ann di mwen depann de Dye. Gade, pa fè anyen san Bondye. Ou pa konn wè gen moun ki anbarase avè w? Gen moun l ap tann kilè pou w ale pou l di l delivre. Epoutan gen yon moun depi l wè w, li kontan, li jwaye, li anvi viv. Ou konn poukisa? Se moun sa ki gen menm ADN avè w. Se moun sa k konekte avè w. Nou gen menm gwoup sangen selès. E m ap di w sa aswè a, dans le nom de Jésus, gen moun ki pral regrèt li te joure w. Gen moun ki pral regrèt li te pale w mal. Gen moun ki pral regrèt. Tande sa, tande sa. Chita, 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 chita. Chita. Gade, pawòl sa, m pa ta ka di l non. Men gen moun k ap tande pawòl sa. Tout mari ki la, n ap eskize yo. Tout madanm ke n ap eskize yo. Ou pa t konnen nèg ki te koze avè w la, li regrèt kounye a. Gen nèg ki pa marye avè w, menm nan dòmi l ap mande w padon wi. Paske lè l te jwenn ou an, li te fin, ou te fin dakò avèk li, epi l fè yon dezòd. Epi lè l fè yon la, li sòti pou l te imilye w. Epi Jezi pran w nan men l. Sa Jezi fè?